Bienvenue à tous. Et sur un ton qui se veut proche des principes communicationnels, j'adresse une salutation très spéciale aux auditeurs de Jim Radio 2.0. Donc, c'est toujours un plaisir. Respè. Men se pa kòmsi m ta di w n ap pale nan telefòn chak jou, nou di. Dayè m ap rive pi lwen avèk ou, m kapab di ke Gazzman se yon nèg m gen bòn relasyon avèk li, m kapab di ke Arly Larivière se zanmi m. Wè, tout moun konnen. Sa vle di Arly se zanmi m, sa vle di ke e donk la va si m te se yon bagay de zanmitay ki t ap pale m ta di w New Look. Men se ou pa t vle fè e. Non, m pa nan zanmitay. Se yon bagay m tande a fwa. Mwen menm mwen klè. Mwen menm m kwè ke e 3 dènye album yo, 3 de, en ce qui me concerne, m byen di en ce qui me concerne, se pa grave dans la pierre, bagay sa yo. Byen ke si w rantre avè m sou de konsiderasyon teknik tou, m ap gen agimantasyon pou m pwouve sa m di yo. Men pou mwen menm 3 dènye meyè album ki fèt la yo, e nan konpa dirèk la se Disip, sa k te avan an, Zenglen. Zenglen, yeah. Resamman. Epi Disip ankò, wi. Yeah. Yeah, On gwo, on lòt gwo deklarasyon w fè la. Epi Disip ankò. E m garanti w fanatik Disip pral koupe pawòl sa ankò, wi. Bon, yo mèt koupe l. Se Disip ankò. Pa gen moun menm ki, yon nèg mèt pale tout tenten, gen nèg k ap di m, bon, Gazzman ap mouri grangou lan chwal fè a, e mizik sa yo p ap mache, mizik yo twò sesi, mizik yo twò lòt bò. M pa di le contraire. Men mwen, mwen toujou di yon nèg, se analiz mizik m ap fè. Se mizik m ap analize. Se yon analiz ke m fè fwadman, san zetadam. Ou fè li avèk san fwa. Fwadman, san zetadam. Se mizik m ap analize. Kounye a ou mèt vin di m tout lòt pawòl, New Look ap gen mizik k ap mache pi byen, Harmonik gen mizik k ap mache pi byen, m pa gen pwoblèm avè w. Men m di w se m ap analize mizik. W ap di ke. Sa vle di, Gazzman bat tout moun bon kou. Sa vle di n ap pale de mizik Gazzman yo, n ap pale de mizik ki gen entwodiksyon, n ap pale de mizik ki gen ne, ki jan yo rele lòt bagay la ankò? Devlopman, pwogresyon. Li gen devlopman, li gen pwogresyon, li gen konklizyon. Gazzman se youn nan ra nèg k ap fè mizik la ki gen koda, kote mizik la ap fèmen. Kòmanse fini. Kòmanse fini, koda. Se youn nan ra, bon, konbyen plak la k gon bon solo gita ladann? Se pa sèl Disip la? Sa fò. E anbyans. Rès yo gen groove, men solo gita se. Solo gita, e pa sèl nan Disip la ou jwenn sa? Bon, malerezman. Men, Philippe Saint-Louis. Aranjman Livan, etsetera. M bezwen an 1, 2, 3, bay Disip yon konsiltasyon biznis. Konsiltasyon biznis, se pou Disip yon manadjè. Se pou Disip, non, men se le pwoblèm de Disip, se le pwoblèm de Zenglen. De djaz ki, à mon avis, meyè sur le plan musical, m byen di à mon avis. Ah, lè nèg bezwen nan goumen avèk ou, pandan w di nèg la à mon avis, se ou k vle goumen, m di w à mon avis. Se ou k vle goumen, m di w selon mwen menm. Selon ou menm. Ou pa ka fòse mwen menm jan avèk ou. Men m di w de djaz sa yo, malerezman, gen menm pwoblèm yo. Fò Brutus efase l pou l bay yon moun jere djaz la. Disip gen menm pwoblèm nan. Nèg sa yo bezwen yon manadjè an mòd Fito Farine, an mòd JC Alcal, de moun ki metrize domèn management nan. Ki konn sa yo fè. Ki konn sa y ap fè. Èske w konprann? E Disip gon pwoblèm de, à mon avis, de mond lan chanje, mond lan virtuel kounye an, imaj, fò Disip jere vizibilite l. Djaz la manke bèl. Lè djaz la ap jwe, fò nèg yo pi bèl, fò nèg yo pi fre, fò nèg yo gen yon lòt atitid. Sa vle di atitid djaz konpa ane 70 sa, li pa daktyalite ankò. Bagay la vizyèl kounye a. Se domaj, paske lontan li pa t konsa. Lontan Raymond ka jis kanpe devan djaz li byen rèd, l ap jwe konpa epi tout moun ap danse. Men jodi an. Dòn yo chanje. Sa vle di fò Disip gen yon prezans sou entènèt. Pa egzanp, mwen wè sè osi, Arly pa t genyen l. Men mwen Arly gen yon prezans sou Instagram ki antren de lui donner des résultats. Sa vle di ke fò Disip, Disip pa gen prezans sa. Fò gon moun k ap fè l, fò gon ekip jèn k ap jere, si w vle, rezo yo pou Disip. Epi fò Disip gon manadjè modèn. Mwen menm, de pi gran manadjè biznis lan pou mwen menm, se Fito Farine avèk JC Alcal. Men se Philippe ki di l. Se Philippe ki di l, e m si m pa twonpe m, pa gen moun ki ka vin demanti m nan sa. Anbyans! Fito Farine, JC Alcal, les résultats sont là. Si Disip gon yon JC.